Yon lòt videyo sou Maka Haïti, fanatik foutbòl de partou, bèl bonjou, bonswa pou nou tout, kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa kote w ap tande nou e kèlkeswa kote w ap swiv nou. Sa pral depan de ki lè e ki dat ou pral gen chans pou tonbe sou videyo sa. Ou sou Maka Haïti. Maka Haïti se platfòm moman an, platfòm mond lan. Maka Haïti se yon platfòm ki la pou l fòme w e enfòme w de tout aktyalite espòtif isit tankou lòt bò dlo. Ou menm ki ta toujou vle rete konekte avèk mond foutbòl la, ou menm ki ta toujou vle konnen kisa k ap fèt, enben nou di w chwa a, li pa lòt, se konekte avèk Maka Haïti. Mande moun ki konekte a Maka Haïti deja yo y a di w kisa y ap benefisye, kisa y ap jwenn. Enben ou menm ki poko fè sa, al fè sa kounye a la. Monte sou tout platfòm nou yo, YouTube, TikTok, Facebook, tape Maka Haïti epi abòne avè nou, kòmante videyo nou yo, pataje yo, se meyè fason ou kapab sipòte nou e se meyè fason tou ou kapab rete konekte avèk mond foutbòl la. Nou kontan rejwenn ou ankò. Jodi a se lendi 2 fevriye. Nou konnen se te wikenn, anpil boul te woule nan 5 majè yo. Nou pral kapab fè yon rapèl pou ou, nou pral kapab pote pou ou kèlke rezilta ki te anrejistre pandan wikenn nan. Men nou gen kèlke zanmi ki poze nou kèlke kesyon, ki di nou yo t ap renmen nou fè yon ti rapèl de baraj Lig dè Chanpyon k ap gen pou jwe nan mwad fevriye k ap vini la. Nou konnen sa k fè baraj la enterese anpil moun, kite m di nou e paske Real Madrid nan baraj. Mèt kwè m. Real Madrid nan baraj, anpil moun la ta renmen konnen vrèman ki advèsè chak ekip yo men y ap gen pou yo jwe nan mwa de fevriye k ap gen pou vini la. Ebyen ann al fè yon ti rapèl pou ou byen rapid pou nou di w tiraj osò a te fèt, nou konnen l te fèt depi vandredi pase a. Bodo Glimt ap gen pou jwe avèk Inter de Milan. Genyen Benfica li menm k ap gen pou jwe avèk Real Madrid. Benfica Real Madrid ankò nou kapab di, piske nou kapab di nou konnen ekip sa yo te deja kwaze deja. Ebyen nou konnen se Real Madrid, ou konnen si gon ekip ki voye Real Madrid jwe baraj, se Benfica li menm ki te bat ekip Real Madrid la e korije ekip Real Madrid la lakay yo, ki te koz Real Madrid li menm l al jwe baraj. Ebyen Real Madrid rejwenn Benfica ankò. Èske Real Madrid pral pran 3 kal afile nan men ekip Benfica? Nou poko konnen, men nou konnen Jose Mourinho, nou konnen domèn sa yo, se domèn misye byen, misye jwe kou, misye jwe konpetisyon sa yo byen, e se yon estratèj misye ye nan domèn sa. M panse, m espere Real Madrid li mete granmoun sou li, si tout fwa li pa ta vle Benfica vin ekri istwa sa sou li la, piske nou konnen se Jose Mourinho li menm k ap antrene ekip Benfica. Jan ke nou di w la, Benfica Real Madrid, Qarabag Newcastle, Monaco Paris Saint-Germain, yon bèl batay tou, Lafrans pou Lafrans, Lafrans kont Lafrans nou kapab di, Club Brugge Atlético de Madrid, Galatasaray Juventus, epi Olympiakos Bayer Leverkusen, epi Borussia Dortmund Atalanta. Vwala, se konsa, epi fò m di w match ale yo ap gen pou jwe 17, 18 fevriye k ap gen pou vini la. Fò m di w Real Madrid la ap gen pou l an deplasman lakay ekip Benfica, se pral pou 17 fevriye k ap vini la a 3 zè. Epi fò m di w match retou yo, y ap gen pou yo jwe apati de 24 a 25 fevriye k ap vini. Vwala, se konsa sa ye pou tiraj osò Lig dè Chanpyon an nou konnen ki enterese anpil moun piske Real Madrid ekip mond lan nou kapab di li nan baraj. Ann al wè kòman sa te ye nan 5 majè yo pandan wikenn nan an Ewòp. Nou prale nan Lig 1 an tou dabò, se te ventyèm joune ki t ap jwe. Lens li menm li bat ekip a Le Havre la yon gòl a zewo. Lens nou konnen ki pèdi tèt klasman an, nou pral gen pou nou wè sa, piske nou konnen Lens ki t ap kenbe la, men malerezman yo pa t kapab kenbe nèt ale vre piske yo te aprè yon defèt epi Paris Saint-Germain yo menm te tou pwofite pou te pase devan yo. N ap gen pou nou wè sa nan klasman an. Lens fè tonbe ekip Le Havre la yon gòl a zewo. Paris FC fè 2 gòl patou avèk Olympique de Marseille. Epi Lyon bat ekip Lille la yon gòl a zewo. Strasbourg tonbe devan Paris Saint-Germain 2 gòl a 1. Klasman an kòman l ye? Paris Saint-Germain 48 pwen, Lens 46 pwen, Marseille 39 pwen, epi Lyon li menm li genyen 39 pwen. Vwala. Klasman bitè se Mason Greenwood k ap jwe nan Olympique de Marseille ki genyen 13 gòl. Joaquim Panichelli k ap jwe nan Strasbourg li genyen 11 reyalizasyon. Epi nan Bundesliga se te ventyèm jounen. Hambourg SV fè 2 gòl patou fas Bayern Munich. Bayern Munich nou kapab di ki nou konnen ki gen kòmand chanpyona sa avèk yon Harry Kane k ap make gòl seryezman. Men m kapab di sou 2 dènye sòti yo la vrèman ki pa pote twò bon fwi pou yo. Epi RB Leipzig li tonbe devan Mainz ki bat li 2 gòl a 1. Borussia Dortmund bat Heidenheim 3 gòl a 2. Klasman an kòman li ye? Kòman klasman an ye aprè 20 joune? Genyen Bayern Munich ki gen 51 pwen, Borussia Dortmund genyen 45 pwen, Hoffenheim li genyen 42 pwen, Stuttgart li genyen 39 pwen. Klasman bitè a se Harry Kane 22 gòl, epi Deniz Undav k ap jwe nan Strasbourg li genyen 11 reyalizasyon. Serie A, 23 zièm joune, Lazio bat ekip Genoa 3 gòl a 2, Nap bat ekip Fiorentina 2 gòl a 1, Cremonese li tonbe 2 gòl a 0 devan ekip Inter de Milan, epi genyen Parme li menm ki tonbe devan Juventus 4 gòl a 1, e Come fè 0 0 avèk Atalanta, Nico Paz ki rate yon penaliti nan match sa ki te kapab bay ekip Come a viktwa. Milan li menm k ap gen pou jwe, se pral jodi an, jodi lendi an, a konte de 2 zè 45 y ap gen pou yo jwe kont ekip Boulogne la. Epi klasman bitè a kòman l ye? Inter de Milan 55 pwen, Milan AC 47 pwen, epi genyen Napoli genyen 46 pwen, Juventus 46 pwen, Napoli 46 pwen, epi Juventus vrèman li menm li genyen 44 pwen. Se konsa klasman li menm li ye. Epi klasman bitè a se Lautaro Martinez ki genyen 13 reyalizasyon, Christian Pulisic k ap jwe nan Milan AC genyen 8, Nico Paz k ap jwe nan Come li genyen 8 reyalizasyon. Premier League, se te 24 èm joune, Brighton fè yon gòl patou fas ekip Everton nan. Leeds tonbe 4 gòl a 0 devan Arsenal. Wolverhampton tonbe 2 gòl a 0 devan Bournemouth malgre yon retou de Jean Risner Bellegarde men ki pa t pote twòp bagay. Chelsea bat ekip West Ham United la 3 gòl a 2, epi Liverpool li bat Newcastle 4 gòl a 1. Aston Villa tonbe devan Brentford ki bat li 1 gòl a 0. Manchester United bat Fulham 3 gòl a 2 nan yon match difisil. Tottenham ki te match fa jounen sa a, Tottenham fè 2 gòl patou fas ekip Manchester City a. Nou kapab di se te match fa 24 èm jounen sa a. Klasman aprè 24 jounen kòman li ye, Arsenal toujou an tèt 53 pwen, Manchester City 47 pwen, Aston Villa 46 pwen, Manchester United 41 pwen. Epi klasman bitè a genyen Erling Haaland li genyen k ap jwe nan Manchester City 20 gòl, Igor Thiago k ap jwe nan Brentford genyen 16 gòl. M panse Brezil ka konte sou misye piske misye ap make gòl li seryezman avèk ekip Brentford la. Epi genyen Antoine Semenyo ki genyen 12 gòl. Alò fò m di w 12 gòl Antoine Semenyo a, tout se pa avèk Manchester City piske nou konnen misye se nan Bournemouth li te soti pou l ale nan Manchester City. Anben yo tou kontabilize gòl li genyen an li te make ansanm avèk ekip Brentford Bournemouth la, epi yo totalize l avèk gòl li make nan Manchester City ki vin fè li se, nou kapab di, li se twazyèm meyè bitè chanpyona sa a avèk 12 reyalizasyon pou 2 ekip. Epi Hugo Ekitike k ap jwe nan Liverpool, fransè sa a li menm ki genyen 10 reyalizasyon. Nan Liga se te 22 èm joune. Espanyòl de Baselòn tonbe devan Alaves 2 gòl a 1. Osasuna fè 2 gòl patou Villarreal. Levante 0 0 Atletico de Madrid. Elche tonbe 3 gòl a 1 devan ekip FC Barcelone nan. Se Lamine Yamal, Ferran Torres, Marcus Rashford ki ta pral make pou ekip FC Barcelone nan. Real Madrid li menm li bat ekip Rayo Vallecano a 2 gòl a 1 nan yon match difisil. Vinicius Junior ki ta pral make yon bijou e ki ta pral ouvri skò depi byen bonè nan match la. Men se a la 90èm minit de jeu Kylian Mbappé ta pral benefisye de yon penalti ki ta pral transfòme ki koz Real Madrid li menm li genyen match sa 2 gòl a 1. Athletic Bilbao fè yon gòl patou fas ekip Real Sociedad la. Aprè nou kapab di 22 èm joune, kòman klasman an li menm li ye, klasman an se Barcelone ki genyen 55 pwen an tèt epi Real Madrid se yon grenn pwen ki separe 2 ekip sa yo, Real Madrid li menm li genyen 54 pwen, Atletico de Madrid 45 pwen, Villarreal li menm 42 pwen. E klasman bitè a, Kylian Mbappé Real Madrid 22 gòl, Vedat Muriqi k ap jwe nan Real Maroc ki genyen 14 gòl, Ferran Torres k ap jwe nan FC Barcelone li genyen vrèman 12 reyalizasyon. Vwala, se konsa li menm sa ye. Fò m di w Kylian Mbappé, nou konnen vrèman ki ap jwe nan Real Madrid apre 22 èm joune, se 22 gòl pou 22 èm joune, pa gen plis bagay ou te ka mande yon jwè ke sa. Jwè sa nou kapab toujou kritike li pou sans pèsonèl li, se pa yon jwè ki kolektif ditou, se yon jwè nou kapab di se tèt li li wè avan l wè ekip la. Li menm ekip la te mèt make 100 gòl, li te mèt make 100 gòl, ekip la te mèt fè 0 pwen, men li menm tou senpleman li kontante l de make gòl li, nou ka repwoche l de sa yo, men nou kapab di se yon nèg ki make gòl li seryezman, piske jan ke nou di w la, 22 gòl pou 22 joune, se pa yon ti bagay piti. Vwala pou yon nèg tankou Kylian Mbappé. Vwala, nou te kontan pou nou te kapab pote videyo sa pou ou, pou te kapab konnen kèlke rezilta ki te fèt. Men avan n ale, kite nou di w sa, nou p ap sispann di w sa ankò. Lage m tchòt! Lage m tchòt se tit kanaval 2026 TBF 3 mizik. TBF 3 Mizik se yon jèn djaz. Yon jèn djaz, ou kapab wè mesye yo jèn, men ou kapab di, fò ta di mesye yo gen 100 tan depi yo menm y ap chante sou mache a, piske nèg sa yo, m panse anpil, m panse peyi a pral bezwen jan de moun sa yo, piske peyi a gen pou l bon, e imedyatman peyi a bon, nou genyen de vrè dirijan k ap mete bagay la nan plas kil fo, m panse mesye sa yo pral itil la repiblik, piske mesye sa yo, yo gen talan, nèg yo konn chante, nèg yo gen prestans, yo konn chante, nèg yo konn anime, e nèg yo gen yon seri de tèks y ap pwodui, se de bagay anraje. M pap ba w manti, ou menm ki poko tande mesye sa yo, ou mèt monte sou YouTube, tape TBF Music 3, epi w ap jwenn tit kanaval nèg yo, se Lage m Tchòt, e fò nou di w yon nèg tankou yon nèg tankou OSM Baby Film ki se reyalizatè videyoklip djaz la, reyalizatè serye, epi JB One Beat ki se beatmaker djaz la, yon beatmaker serye, epi genyen Easy Met Skizz ki se yon jèn chantè nan djaz la, e nou kapab di chantè vedèt djaz la menm, epi genyen Ayzi Ayabonbe vrèman ki se yon chantè nan djaz la, e 2 jèn vrèman ki mete tèt yo ansanm pou yo kapab fè de bagay pozitif, nou salye mesye yo, e mesye sa yo kòm tou nèg sa yo te mèt ap prepare tèks yo, yo te mèt te nan estidyo, nèg yo di w yo pa gen lòt kote yo menm pou yo enfòme depi se spò. Se sou Maka Haiti, se la yo menm yo pran refij yo, se la yo menm yo konnen tout dènye nouvèl yo. Anpil nan nèg yo gen ladan yo se fanatik Real Madrid, fanatik Barcelone, enben nèg yo, yo pa pran refij yo lòt kote, se sou Maka Haiti. Mesye, Maka Haiti salye nou e Maka Haiti swete nou kontinye avanse pozitivman. Epi n ap salye Genson Ceus, afè pa nou, e san oubliye Djemany Problème, Stanley Dorcé ki toujou la, James afè pa nou, James TV, ou menm ki bezwen yon bon televizyon ou kapab jwenn li nan men James TV, enben fò m di w nèg sa yo yo menm yo toujou sipòte nou, yo toujou la pou yo kòmante videyo nou yo. N ap salye yon nèg tankou Pouchon. Si nou pa fin salye tout moun, nou n ap salye w men n ap gen pou n pran yon tan espesyal pou sa, pou nou kapab salye plis moun. Piske lè konsa, si nou ta di n ap salye tout moun nan ti bout tan nou genyen la, sèke nou te kapab di videyo a p ap fini. Ebyen, n ap genyen pou nou salye chak grenn moun, piske nou deja di sa. Mondyal la, se la l ap jwe. Nou gen yon pakèt bagay nou pral fè la. Nou pral fè je, nou pral gen mayo pou nou bay, nou pral gen kat telefòn pou nou bay, nou pral gen telefòn pou nou bay, nou pral gen balon pou nou bay. Ebyen, mondyal la, m di w sa, ou menm ki poko konekte, rete konekte avè nou epi pa neglije pataje videyo a mezanmi, pa neglije voye nou tout kote, fè moun ki pa t ko abòne abòne e pataje pou nou kapab avanse. E konsa ou menm se meyè fason ou sipòte nou e se meyè fason tou ou pral benefisye paske ou rete konekte avè nou, ou pral konnen tout sa n ap genyen pou n fè sou platfòm sa a. Nou te kontan avè w nan videyo sa a, n ap di w rete sou Maka Haiti, w ap gen pou retwouve nou nan yon lòt pi bèl videyo nan jou pwochen k ap vini yo. Tchaw, a la pwochèn! Stad la cho, foul la pare, match la kòmanse, nou tout la. Sou teren, se pasyon, nou viv chak moman.